Men kisa m di? Mwen, menm si yon moun dakò avè m, moun pa dakò avè m, Jovenel pa prale. Men poukisa m di Jovenel pa pral prale? Si depi tan sa nèg yo t ap goumen pou Jovenel ale, Jovenel pa prale. Yo pa met tèt ansanm. Premye rezon ki fè m di Jovenel pa prale, yo pa met tèt ansanm. Yo pa met tèt ansanm, paske yon ti gwoup la, yon ti gwoup la. Chak ap defann yon ti pòsyon pa yo. Piske chak moun ap defann yon ti gwoup, sa vin rann ke Jovenel gon pwa nan balans lan. Kounye a yo vin soti fèb paske yo pa mete yo ansanm. Yo pa mete yo ansanm. Epi, kounye a Sylvain Madbouk, tout kote gen divizyon, wayòm nan pa ka renye non. Non. L ap kraze. Se sa k fè m di chak moun ou wè, depi w wè plan divizyon antre bò kote w ye, se kou ou fèb deja. Depi w wè plan divizyon antre kote w ye, ou fèb. Menm si w te fò, ou fèb, paske gen de bwa k kore bannann ou, yo pral gen tandans vire kite w. An nou pran egzanp, gen nèg tou nan opozisyon yo plis voye monte ke yo fè bagay yo ta dwe di y ap fè. Kòman w ta fè ou s on opozisyon, ou s on opozan, se vre ou s on opozan. Men kòman w ta vle peyi a ap fonksyone pandan ke peyi a ap fonksyone epi opozisyon an ap fè de deklarasyon ensandyè, l ap voye pèp la a la bouchri, epi nan manifestasyon mande kote yonn nan lidè yo pa tande yonn. Youn pa soti non frè. Sa k fè m mal yè swa, gen yon lòt gwoup, yon lòt kò, sa vle di lapolis nou an vin fè 2 gwoup. Yon gwoup 509, 100, kòman? 109 oubyen 509? Youn nan 9 yo. G9 509. G9 500, 509. 509. Menm 9 yo, pa okipe w. Pandan ke 509 soti nan lari yè, nan afwontman. Ou konn sa k pi dwòl? Pou wè 2 gwoup polisye, yonn ap tire sou lòt. Epi, ou konn sa k pi dwòl, yo gen menm misyon, kòm ou konnen, pwoteje e sèvi. Sa m te wè la yè, mesye, se pa t pwoteje e sèvi, se t pwoteje e touye. Paske imajine w yon SWAT mouri, l kite tout fanmi li. E pafwa, le pli souvan, lè w yon polisye nan lari Dayiti, m ba w garanti se li ki tèt fanmi lan. Tèt fanmi. Paske tout rès yo p ap travay. 4 lòt nèg k ap pwoteste tou mouri. Sa vle di yon polisye, polisye yo, yonn vin kont lòt. Imajine w m ka konprann, m s on pwofesyonèl. Si m s on pwofesyonèl, Sylvain, ou non kò. M pa pran kòb nan men w non pou m kraze kò a. Ou konn poukisa? Ou pa ka kraze kò a. Si w te ka kraze l, m ap pran kòb nan men w, nou kraze l nèt. Epi nou k t ap chèf. Men si m pran kòb nan men yon gran nèg, oubyen yon nèg ki gen kòb, yon boujwa, Sylvain, pou m kontrekare yon fòs ki genyen yon, m ta di, yon pouvwa legal. Enben, ou konn kiyès ki toujou pi piti? Nèg k anfas kò legal la. Menm si nou te 70, 70 pa ka goumen avèk yon milye, frè. Lè fini, lapolis gen aksè pou kòmande sa yo vle. Ou menm, se an kachèt w ap fè l. Se sa k fè m di menm nèg ki gen zam nan men yo a, yo pa gen lespri. Paske ou pa kab goumen a lapolis, menm si w ta fè 2 zan w ap goumen a lapolis, w ap tonbe. W ap tonbe kanmenm. M pran egzanp sa. M salye tout moun Kwadèboukè. On epòk Ti Eli, moun Kwadèboukè, petèt yo pa t konn sa. Ti Eli te lekòl kay Didi. Lè sa m te lekòl kòm pwofesè kay Didi. Ou konn poukisa Ti Eli kite lekòl? Se on kòb wi direktè a mande l. Li pa gen kòb la. Epi direktè a di ti vakabon, paske direktè a li menm se on nèg ki pale awogan. Li ti va, li pale konsa, ti vakabon. Ou pa ka al vòlè, paske Eli te di l yon bagay. Ou pa ka al vòlè pou pote kòb lekòl la. M ba w manje, m ba w tout bagay. On direktè pa pale konsa a on elèv. Jou sa se te on jou mèkredi, m pap janm bliye l. Epi Ti Eli kriye l ale. Mwen m sòti dèyè l bò baryè a, m rele li, m ba l. Li di mèt la, m pap tounen ankò non. Li te gen on kouzen l, li te gen on frè l nan lekòl la. Demen si Dye vle frè a pa vin lekòl tou. Ou konnen aprè 2 mwa, Ti Eli moute yon gwoup gang li. E se nèg ki bay Kwadèboukè pwoblèm prèske 1 an edmi. Gen moun ou wè k tonbe nan yon bagay frè. Se pa paske l ka tonbe non. Se on sitiyasyon k vin poze devan l. Epi l ale. Nan epòk sa a, lapolis fin fou ap chèche li toupatou. M gon zanmi bò lakay mwen, gwoup Eli a pase mete yon gwoup kawotchou nan lari a, epi misye retire yo. Epi Ti Eli mandate 3 nèg pou vin tire misye. Men se yon malere. Men mwen menm, menm si sa, tout moun pè Eli, lè m kontre avè l, li ban m gwo akolad, li respekte m paske m te pwofesè l. E m se youn nan ra nèg ki soti, k al nan baz Ti Eli ki soti sen e sof. Paske nèg li pral touye a mache al jis nan baz li. Lè yo rele, yo di mèt Francilien. M di mèt Francilien. Li di, oh, sa e pa papa m. Li fè m antre. Lè m rive, li ouvri yon chanpay, li di mèt la, bwè yon ti chanpay avè m. Nèg sa yo frè, tankou prens yo ye, yo pa te. Lè m antre, m ka gon ti chanpay, la, m di mèt la, depi w vin la, ou gon pwoblèm. Kisa yo fè w anba a? Di se yon nèg ki fè yon bagay, li tou pa viv. M di li e pa yon nèg ki fè m yon bagay. M gon ti malere ki lekòl kote m direktè a ki gen 2 pitit. Ki lekòl la tou, ki pa gen menm mwayen pou voye timoun yo lekòl. Nan soumoun, men sa l te fè maten an, li retire kawotchou yo nan wout la, paske li pa t konn ki moun ki te mete yo. Li di, ah, misye mouri deja. M di li, e pou li m vin mande w la, bay misye yon chans. Paske sa l fè a, li fè l inosamman. Ou konn sa l di? Mè Francilien, sèl ou k ka bay nèg sa lavi. Apre Bondye. Li pa t met apre Bondye non, frè. Sèl ou k ka bay nèg sa lavi. Paske l gentan mete 3 nèg yo, chak nèg yon 12 sou do yo. Depi yo jwenn misye, baw! Tankou poul. M ap di nou sa, anpil nèg ki gran nèg Ayiti yo fè peyi a anpil mal. Gen anpil direktè lekòl tou ki fè peyi a mal. Paske gen yon pakèt timoun ki tonbe nan betiz, se nan retounen yo pou lajan lekòl. Sa vle di m te konnen Eli, m konn frè l la, m pa konn lòt yo. Gen lòt toujou. Gen timoun ki tonbe nan bandi tou, se vwazinaj li ki fè paran l yon mechanste, epi l di m ap fè w peye l. An nou kite branch sa, m tounen sou prezidan an non. Gad prezidan jan l chèlbè, mesye! Jou J mwens konbyen zè wi prezidan? M pa konnen. Ou prale oubyen ou pa prale? Apa l pa sou reponn? A kesyon. Prezidan, ban m di w, èske w prale oubyen èske w pa prale? Kòm li te gentan di zo sa ap kwoke nan gòj la. Sa vle di zo sa ap ret la. Moun k ap swiv nou la, m ap di nou sa, s on bagay ki tris pou peyi nou, Ayiti. Lè m di s on bagay ki tris pou peyi nou, Ayiti, pou nou ap gade nan nivo peyi a rive la. Nivo peyi a pase la, m ba w garanti, li tris anpil. Non sèlman li tris, e se yon kesyon de bat tenèb aswè a. Bat tenèb, lè m te konn tande bat tenèb, e lontan, se lè nou te konn fè sa yo rele ekip katye. Ekip katye a, se ke nou fè yon ekip de sekirite pou zòn nou, pou nèg pa vin pran bagay nan zòn nou. Epi, sa w tande a, depi w tande yon ti bout mamit bat baw bò lakay ou, ou konn sa w fè? Ou kouri. Ou kouri. Ou kouri. Rantre. Ou kouri, ou bat li, lòt la bat li, lòt la bat li, epi sa w tande a, tout moun gentan konnen zòn nan gon moun. Ebyen, zanmi pa m, m ap di w sa, sensèman, e Sylvain, gen anpil moun ki pran nan zen Ayiti paske yo rantre nan sa k pa regade yo. E anpil zanmi m tou, anpil zanmi m pran nan kou sa yo. Piske yo pran nan kou sa yo, rezon k fè yo pran nan kou sa yo, se paske gen bagay yo kite nèg mennen yo ale, epi yo menm, yo bliye si nèg ki chèf la, gon lè li gen pou l pa chèf ankò. Piske nèg ki chèf la gon lè pou l pa chèf ankò, nèg ki ba w zam sa, jou l pa chèf ankò, kote w prale? W ap cho, zanmi m. Enben, m pa konnen. Gouvènman tranzisyon oubyen? Men li papa. M pa konnen kòman Ayiti pral ye. M pa konnen sa k pral pase. Men m ba w garanti, zanmi m, Ayiti, demen maten, ap gen anpil bagay. Aswè a, ap gen anpil bagay. Mwen menm, sa m ta swete, m ta swete pou tout bagay yo byen pase sèlman. Mwen, m ta swete tout bagay trankil. Menm jan Michel Martelly te fè l. Epi, Michel Martelly rete, li di, bon, bon, gen moun ki konnen prezidan, manda m p ap fini, manda m p ap sesi, manda m p ap sela. Epi l di, pèp la te ban m yon manda, m remèt li. E sesi, li remèt Privè li, tranzisyon an fèt, eleksyon fèt, epi sa w tande a, tout bagay fini. Men, m ap di tou, anpil moun nan peyi Dayiti, m gen enpresyon yo pa gen lespri, Sylvain. Yo pa gen lespri, non. Pou sa m wè moun wè ki pase nan peyi a. Gade men deklarasyon prezidan an. Ce discours, entouré du chef du gouvernement, des ministres de l'Intérieur et de... Se pa deklarasyon sa. M ap chèche deklarasyon Zo Pwason an. Se li m ap chèche la. Paske peyi a pa ka rete nan nivo parèy. Si se pou gouvènman ki pou ale pou sa chanje, gouvènman dwe ale. Si se opozisyon an ki pou kanpe pou peyi a pran libète, ke opozisyon kanpe pou peyi a jwenn yon souf. E gen remak m ap fè, pastè, mwen di nan eta Ayiti ye a, l ap difisil pou l chanje. Men n ap gade tankou nan peyi kote nou ye, lòt gwo peyi, menm lè gen eleksyon, ou tande se sèlman de pati ki nan eleksyon. Sa vle di Ayiti gen twòp pati. Gen twòp pati Ayiti. Piske Ayiti tèlman gen pati ladan l, m ba w garanti gen nèg k al nan eleksyon, menm konnen w pa konnen yo. Wi, paske M sonje, on te gen yon leksyon. Ou kwè pa t gen 50 konbyen prezidan? 52? 52? Wi. M ta sonje yon bagay konsa, wi. Mwen nan 52 a. E nan fòse m konnen bon 5, wi. Wi. Nan 52 a. Se nan fòse m te konnen bon 5. Sa montre w ke se yon dezòd total. E tout 52 sa yo. Tout vle prezidan. E yon sèl k ap eli. Lajan peyi ap boule. E tout sa yo fò yo ba yo tout kòb pou yo fè kanpay epi menm kantite kòb la. M vin konprann kounye a eleksyon peyi Dayiti tounen yon biznis. Biznis. Paske imajine w, Pòtoprens y ap pran omwen 3 senatè pou depatman Lwès. Oh oh, gen plis ke yon santèn wi. Ou pa ka kontwole. K al nan eleksyon pou senatè. E tout nèg sa yo, fòk yo ba yo tout kòb wi. Gen menm yo, yo gentan konnen menm bon 10 vwa yo pap fè, men akòz lajan y ap bay. Efektivman. Yo oblije ale. Wi, bon, son biznis y ap fè. Piske son biznis y ap fè, yo fè biznis yo fini. Prete mikwo a tanpri pou m wè si m te kapab di de twa mo pou Ayiti. Gad on vye ti peyi pou Babilòn vin tonbe sou li. Fòk yo ta plat li, fòk yo ta kraze li. Yon kolonn lach k al ann Afrik yon pakèt apach. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di dyab bonjou l ap manje w. Gòdèm, chalababit, je fèt ap gade wè se pi fò peyi yo an US. Pandansetan pèp la pa kab manje yon bon diri ak grès. Jenès fòk nou kriye, rele, nou pa gen dwa pè pale. Lang nou se sèl zam nou posede pou n defann nou, peyi nou. Ann di yo bay sa w ka bay, pa pwomèt sa w pa bay. Nan ki granmoun sa yo ye? Sylvain, si w gon konsèy ke w ap bay a pèp ayisyen pou demen si Dye ve, kisa w ap di yo? Mwen menm, konsèy m ap bay pou pèp ayisyen, espesyalman moun k ap viv anndan peyi a, yo gentan di demen 7 fevriye, wè pa wè, pou prezidan ale. Ebyen sa m ap di yo, m ap di yo rete trankil pase prezidan li menm li di w se 5 an li gen, e vrèman se 5 an li gen pou l fè. Paske demen si Dye vle, ap fè l egzakteman 4 an depi li eli. Wi men kounye a e konstitisyon an, kòman n ap fè avè l la? Paske se sa k pwoblèm nan wi. Sa vle di, premyèman, prezidan konn kouri, li pa konn kache. Se menm jan tou, e opozisyon konn kouri tou, yo pa konn kache. Palmantè yo konn kouri tou, yo pa konn kache. Palmantè yo goumen, goumen, goumen pandan tout manda yo a rive ap mache. Yo bliye si yo gon dat pou manda a fini. Sa vle di gon dat pou chèf, gon dat pou pa chèf. Ebyen, frè pa m, piske y ap goumen konsa, gon dat pou chèf, gon dat pou pa chèf. Yo bliye si manda yo fini. Epi kounye a, prezidan Jovenel menm ap, yo menm y ap met pa pyèj. Prezidan Jovenel ap met may. Epi lè manda yo fin fini kounye a, pa gen nèg ki chèf ankò. Pa gen nèg ki chèf. Ou pa ka deside ankò. Paske depi ou pa chèf, ou pa gen pouvwa ankò. Kounye a balon vin nan pye yon sèl moun la. Kounye a la, sa yo fè? Egare ke yo ye. Y al kot prezidan, yo di prezidan, fòk ou ogmante manda nou. Jovenel li menm tèlman entelijan, li vle debarase l avèk ekip sa, fò konnen di. Pa gen pyès kote nan konstitisyon ki di fò m monte manda nou. Epi, tout nèg bwè lwil. Zokiki di, non, mwen, m pa prale, paske m, prezidan Jovenel di, ou bliye. Gade sa ki ekri nan konstitisyon an. Enben, menm jan tou, se sa k ta dwe rive prezidan Jovenel. Egzakteman. Men rezon an. Si manda yo te fini, tout moun manda yo fini. Men, kòm prezidan, fon eleksyon. Remete, premyèman, tyè sena, eleksyon pa t fèt pou li. Rès la, tyè sena fin ale. Kounye a, m pa kwè, e kat nèg k ap fè blag la, wi. Oubyen uit pa eksè, wi. Sa vle di, si se konsa bagay la ye, sa prezidan fè li menm? Li dwe ale tou, wi. Non prensip. Men kounye a, analiz ke n ap fè, si prezidan ale, kòman peyi a ap dewoule? 1, opozisyon, tout nèg vle se yo ki pou chèf. Oubyen si gen 27, paske yo di m gen 27 tèt nèg de pon nan peyi a. Enben, kòm se 27 opozisyon yo? 27 gwo tèt de pon. Si se 27 gwo tèt de pon ki genyen nan peyi a, ou konn sa vle di? Enben, 27 gwo tèt de pon sa a, ke yo mete tèt yo ansanm. E yo yonn p ap mete tèt ansanm. Enben, ou konn sa k pase la? Moun ki soti ganyan la, si w konnen, Jovenel Moïse. Egzakteman. E nan pa ini yo. Depatman Deta, y ap pran leson kounye a pou yo pa goumen sèlman, men lè w ap goumen, fò w gade kote w ap tonbe tou. Fò w gade kote ki, pa egzanp, imajine w ap kouri. Bon, pandan w ap kouri, w pa janm gade kote w ap kouri. W ap tonbe nan twou. Kote w ap fè, kote w gen pou rive. Ay! Sè Clemita, m salye w. E se youn nan rezon ki fè ke m di opozisyon an, yo konn kouri, men yo pa konn kache. Prezidan Jovenel tou konn kouri, men li pa konn kache. Paske si prezidan Jovenel t ap fè eleksyon, li te dwe fè eleksyon pou chanm nan. E lè l fè eleksyon pou chanm nan, li t ap tèt frèt, li t ap fè 5 an lan tèt frèt, epi lè l vini, li t ap fè eleksyon ankò. Li t ap fè eleksyon ba yon lòt moun. Gen bagay tou, l pran yo twò ta. Pou li menm, nèg yo se egare, menm jan l te di nèg yo ale, yo p ap di l ale. Men sèl diferans ki gen ant nèg yo e li, li te toujou chèf lè l di nèg yo ale, nèg yo pa chèf kounye a, yo pa ka deside anyen. Ayiti tèt chaje. Prete mikwo a, tanpri, pou m wè si m te kapab di de twa mo pou Ayiti. Gad on vye ti peyi, pou Babilòn vin tonbe sou li. Fòk yo ta plat li, fòk yo ta kraze li. Yon kolonn lach, kalann afak, yon pakèt apach. Di dyab bonjou, l ap manje w. Pa di dyab bonjou, l ap manje w. Bòdèm, chanamabit, je fèt ap gade wè se pi fò peyi yo an US. Pandansetan, pèp la pa kab manje yon bon diri ak grès. Jenès, fòk nou kriye, rele, nou pa gen dwa pè pale. Antouka, lang nou se sèl zam nou. Sa m ka di pou demen, si Dye ve, qui vivra verra. Bon, sèl bagay nou menm k ap priye, priye. Nèg k ap jete dlo pou ki pou lwa p ap moute lè gen kout zam, tande, si w pa t konn sa. Depi w tande kout bal, Sylvain, pa gen djab. Ou pa t janm konn sa, Sylvain? M pa t konn sa. Ah, ah. Sylvain, depi w tande kout bal ap tire, pa gen djab. Tout djab kouri. Enben, yo pa ta pran Odma. Kot gwo djab li te genyen an? Ah! Djab yo te ale lè yo te tire. Gen lòt nèg ki mouri, yo pa ta pran yo, kot djab yo? Frè m, djab pa gen bagay kapon konsa non. Depi l wè w nan cho, ale l ale. Kon l fini, l vin frape pye l atè, li di, woy, si m te la chwal mwen pa t mouri. Bon, avèk gade, ou mouri nèt. An nou ti moun yo ki te an liy avèk nou, nou anpil moun ki te an liy avèk nou. Peyi a se pa nou li ye. Kraze l, se peyi pa nou n ap kraze. N ap rekòmanse ankò a zewo. Piske peyi a se peyi pa nou li ye, nou deside pou n kraze l, n ap rekòmanse a zewo. Pa gen lòt moun k ap grangou. Gran nèg p ap grangou, tande. Gran nèg, gran nèg nèt, Sylvain. Ou konn moun k ap grangou? Malere. Paske malere, malere nèt. E nèg ki gran nèg yo, Sylvain, ou konn sa yo gen? Yo gen gwo depo. Egzakteman. E gwo depo a, se pa pou 1 an, non. Pou 3, 4 an. Enben, malere a pa menm gon mamit diri lakay li. E moun k ap boule, k ap kraze a, se malere. Menm si w ta dechouke yon kote, tande m byen sa m ap di a, ou pran 25 sak diri, li p ap rete. Dayè, depi anvan timoun yo te gentan grangou, 25 sak diri sa, m ba w garanti li p ap fè 3 semèn. Antouka. Men sa n ap di oditè yo, pou demen si Dye vle a, kòm gen yon gwo match demen si Dye, n ap mande kiyès ou wè favori demen si Dye vle. Kiyès nan ekip sa yo ki favori? Opozisyon an oubyen pouvwa a? Èske se opozisyon ki favori oubyen se pouvwa a? M pa konnen. Ou menm k ap swiv, ou menm k ap swiv nou ka di kiyès ekip ou wè ki favori. Ki favori pou kalifye pou final la. Oubyen pou chanpyon an? E pou chanpyon an, pa gen kat de final. Pa gen kat de final. E bay dirèk li ye. Demen si Dye vle, ant prezidan Jovenel e opozisyon an, kiyès nou wè k ap chanpyon? M ap kite w pou w opine. Ban m kite w opine. Mwen retounen ankò, ban mwen l vit, pa kite m fè jefò. Tcheke mikwo a pou m plen pip yo. Bann ti lolit, gwo trip yo. Konesans pa ni nan pye, ni nan ponyèt. Konesans se nan tèt. Nou gen de je pou n gade e nou gen yon memwa pou n sonje. E nou pa gen dwa janm bliye mizè moun sa yo fè n pase. Nou se piti anba gwo, wachaj pay nou KO. Nou gen twòp li. Depi w monte anba emisyon aswè a, ou konn sa w ap di? Kiyès nan ekip sa yo k ap chanpyon demen si Dye vle? Opozisyon ap chanpyon oubyen èske Jovenel ap chanpyon? Tankou lè n ap gade lè gen Barcelone Real Madrid, depi avan match la jwe, yo di kiyès ki favori. Wi. Ou tande 50 pou Barcelone, 50 pou Real. 49, pou Real. Oubyen 50-50 match la jwe. Di m konbyen ou wè l ap ye la a? Men, lè m ap gade match sa, m pa wè match sa li 50-50 non. Kòman ou wè l la kounye a? Sa vle di, opozisyon gon Messi ladan l oubyen pouvwa? Ah, jan m ta wè a, genlè Messi a, genlè se nan pouvwa li ye. Nan pouvwa li ye. Kounye a politik Ayiti a gon Messi ladan l tande. Piske m ta di pouvwa gon Messi ladan l, enben, sa k pase la? Opozisyon gon Neymar ladan l oubyen on Ronaldo? N ap wè sa k ap genyen. N ap wè sa k ap genyen. E chak moun ki moute an liy, di nou pou nou, final la ap fèt demen si Dye vle. Final la ap fèt 7 fevriye. Final la ap fèt 7 fevriye. Èske se pouvwa k ap chanpyon oubyen se opozisyon? Match la rèd la. Match la rèd wi. Mwen menm oditè, m ap di w, nan ki ekip ou kanpe la a? Wi, ki kan ou ye? Nan ki kan? Nan ki kan ou ye la a? Sou opozisyon oubyen pouvwa? Paske jan m gade la, genlè se misye k abit la. Léon Charles kòm abit ant Jovenel e André Michel. Tèt chaje. Bèl boul. Paske jan bagay la ye la, jan m wè André Michel chita la, li di mwen, wè chèz la m pran l deja. Jovenel di, oh, 3-0 cheri. E lè m ap gade pou jan antrenè a li poze l la, e kòmsi match li deja klè, paske jan l poze l la. A vle di pa gen, pa gen mank la. Pa gen mank la, hein. Antouka, depi w wè w monte, depi w wè w ta monte la nan emisyon an, ou gon sèl bagay w ap di la. Kiyès nan ekip yo k ap genyen? Pouvwa k ap genyen oubyen èske se opozisyon? Pa bliye non, jou ju mwens kèlke zè. Ki lè w gen la, Sylvain? Ki lè w gen la? Li deja fè 7 è 43 minit. Sa vle di pou Ayiti la, li 5 è la. Si se pou Ayiti li 5 è, sa vle di nan minwi la, l ap fè 7 fevriye, boum, kon 2 0. Papa! Gade yon match. bal, labal pou Jovenel ki choute, oh Letènèl. Li ba li l bay premye minis lan, jout, amèn, jout trible, li pase, oh, gade yon chapo l bay André Michel, pwoblèm. Pwoblèm. Mesye! Fanm an pitit mare vant. Vant. Poukisa nou fè l, m ta di cho a konsa apremidi a nan fòm sa, se paske nou wè politik peyi Dayiti se yon politik foutbòl. Jodi a nèg la te jwe nan ekip sa, li tande ekip sa ba l plis kòb. Nèg la te nan opozisyon, li tande pouvwa bay plis kòb, opozisyon kraze. Sa w tande a, Barcelone achte l oubyen Real achte l. Oubyen Real achte l. Wi, paske gen anpil nèg ki te nan opozisyon, jodi a m wè yo nan pouvwa. Nou pa konnen si demen si tout nèg ki nan opozisyon yo, si yo pa vin jwenn Leta. Ah, ou gon bèl bagay ou di wi. Paske gon bagay ki te rive. Gon bagay ki te rive, m sonje yon lè, Real te voye anpil jwè ale, se tankou Real te prèske zewo nèt. Epi l rantre yon pakèt bèl ekip, lè l fini li chanpyon, li chanpyon Lig dè chanpyon, li fè tout bagay. Antouka, Ayiti, peyi pa m. Genlè gon moun ki kòmante la. ADM, ADM, ADM. E konsa w t ap vini an. ADM, ou sanble nan kan yonn nan pouvwa yo wi. Men, l ap tou di w nan ki kan l kanpe nan kòmantè l. Ah, ok, ok. ADM, nan ki kan w ye la? Nan kan pouvwa w ye? Oubyen nan kan opozisyon? Mwen m se abit m ye, m Léon Charles. Ou wè kote m mete m omilye. Omilye. Sèlman m konnen, vle pa, yon ekip ap genyen kanmenm. Menm si m wè match la di. Li te mete nan 4 mitan fin jwe. Nan pwolongasyon. Tankou jan avan yè Barcelone te rive nan 4 mitan. Demen si nou pa konn si match la se nan 4 mitan l ap rive pou l ta menm rive nan tirobi. Bon, li ka pa rive nan tirobi. Men depi nan 90 minit la, w ap konn ki ekip k ap Pase fò nèg opozisyon pote anpil dlo pou yo bwè pou yo desann zo a. E sa k pwoblèm nan. Pase, jan m wè lè zo koke nan gòj ou. Li boule. Ou pa bezwen di m. Ou ka fè 2 jou l nan gòj ou, ou pa ka. Ou pa la anyen. Ou pa bezwen di m anyen. Depi w monte ou di m, di m, di m, ki bò w kanpe? Ki ekip ou wè ki vle genyen demen? Ki favori? Opozisyon oubyen pouvwa?